compagnie Asuka Enterprise présente à la cité Rive Nordaise la deuxième édition Caribbean Night All White Party, une soirée d'ambiance et de diversité musicale. Préparez-vous pour une soirée haute en couleurs, en rythme et en vibrations caribéennes. Caribbean Night, c'est bien plus qu'un simple événement. C'est une expérience artistique et musicale où la diversité est à l'honneur. Caribbean Night li ye zanmanm. Jeunes, adultes, flannè vil la kote nou, men kado Nwèl la. Soyez au rendez-vous pour une ambiance de folie, de l'élégance aux couleurs caribéennes, le mercredi 24 décembre 2025, dès 8 heures du soir à Santa Rosa Bar. La nuit du 24 décembre s'annonce inoubliable à la Grande Rivière du Nord. Préparez-vous pour une soirée haute en couleurs, en rythme et en vibrations caribéennes. Komisyon pa chay, jou 24 desanm sa, si nou pa mennen madanm nou, mennaj nou, boubout nou nan bèl sware Caribbean Night sa, yon lòt flannè ap mennen l pou nou wi, sa w tande a, zen pete. Pou line-up la, se pral wololoy ak DJ Roody Mix, Shady the Viber, Astros Troubadour. Artiste Jerry P, Wisnodji le Tétanos, DJ R5, Nèg Bagèt la et la formation musicale New Fresh. Ap gen lòt sipriz ankò, jou sa pa chita lakay, vin pou zye w ba w. Randevou a kase, moun Gran Rivyè ak zòn avwazinant yo kouri vin pran tikè ou nan espesyal rabè sa pou 750 goud soti premye novanm pou rive premye desanm e apati 2 desanm pou rive 24 desanm se 1000 goud. Nan gichè a w ap peye 1250 goud. Pou la seksyon VIP, Package Tonton Nwèl, 2 ou 3 pèsòn, 7500 goud. Package Caribbean, 4 ou 5 pèsòn, 15 000 goud. Pour les informations et réservations, appelez maintenant au 7 86 2 95 51 25 40 15 27 58.